Eps, zanmi, lan moman an legliz pa gen pwisans ankò. Ou ka fè yon bandi k ap boule ti bebe, k ap kidnape moun, k ap rache moun, k ap vòlè afè moun konfyans plis ke yon 90 pousan pastè, evanjelis, predikatè, apot, pwofèt, dam misyonè anndan legliz. Tande m, yo toujou byen fre. Chak jou y ap goumen antre yo. Ou konn poukisa? Y ap goumen pou lajan, y ap goumen pou pozisyon, y ap goumen pou relasyon, y ap goumen pou kras manje. Yo ipokrit, yo jalou, yo visye, yo mechan, yo malfektè. M ap repete nou sa, ane sa a se ane gras, repantans li ye. Mesye, si nou pa repanti, n ap mouri avan lè. Bondye beni.